Hello, salut, honneur. My name is Marie Fouché. Today's book on Marika's bookshelf is Hide and Seek. This book is a game that Haitian children love to do, as well as American or throughout the world, to hide and seek. My grandchildren enjoyed that type of book. So I translated this for my classroom. Let's listen to the Creole story. Lago Kache. Manno konte byen fò. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Manno rele, menm si nou pa pare, men mwen! Li gade nan plaka a. Pèsonn pa la. Li monte anwo. Pèsonn pa la. Li gade nan koulwa a. Pèsonn pa la. Li gade nan kwizin nan. Pèsonn pa la. Li gade, gade sou galri a. Pèsonn pa la. Li di, mwen bwè pwa. Tout timoun yo rele ansanm, men nou! Men nou, kote ou ye? Èske w kache? Èske w renmen jwe jwèt sa a? Sa ou panse de istwa sa a? Mwen swete ou te apresye li. Retounen pou yon lòt istwa. N a wè.